A on moun Biden k antre a sa mwen la. Kote m jwenn li an m tou lage l nan dife a. Lè l fè cho konsa m wè m pa ka manje la m veritab mwen m anraje. Pou ti lafimen sa la sèlman, vwazen yo ka rele lapolis pou mwen. M ap di yo ranje peyi m, m ranje peyi m pou m al manje lam mwen, pou m anmède nou. Si n pa vle m boukannen lam veritab lakay nou, ranje peyi m bon mwen, m al lakay mwen. Lè l fè cho konsa, e nan peyi m ta ye. Lè w ap boukannen lam veritab la, gon bagay ou bezwen konnen, li bezwen dife, men li pa bezwen twòp dife. Sa k fè w gon jan pou gaye dife a, pou l pa kankannen nan men w. Si w pa nèg andeyò, gen de bagay ou pa konnen. Se pi gwo plezi w ka pran. Ou ka boule, w ap pran lafimen, ou santi lafimen, men se yon plezi ou pa ka konpare avèk okenn lòt. Kounye a w pase nan lòt faz. Sa a se pimantad la. Se yon spesyalis ki pou fè l. W ap pran lafimen toujou wi, men pandan lam nan prèske bon, fò w prepare pimantad ou. Kounye a w pral teste pimantad la, èske l bon? Lè w teste l, ou gen pou tande sa a. Sa vle di l bon. Yeah, sa vle di ou gen yon bon pimantad nan men w la. Vwala. Yon moun ki pran pimantad sa, li sipoze gen larim nan nen l epi je l ap bay dlo. E konsa w konnen w fè yon bon pimantad. Kounye a w pase nan lòt faz, ou pase nan faz grate a. Yon bon pwofesyonèl, yon bon lamè pa manje lam veritab li lèd. Veritab la sipoze byen clean. Paske mwen menm veritab pa m, m gen m pran ti kal ladann nan po a. Bòs Pierre Petit Homme, e li ki te moutre m grate veritab. Avan w vin nan Biden, manje valè sa w renmen. Paske ou pral sonje yo anpil. Lè dyaspora al nan peyi li di w konsa, se fanmi yo l al wè. Se fanmi yo l al wè se vre, men pifò moun ou wè k al Ayiti li gon manje nan tèt li lè l rive pou l manje. Nèg Latibonit la e dèyè lalo a l prale. Nèg Jeremi an lam veritab la nan tèt li avèk konparèt la. Kon l parèt Jeremi e dèyè konparèt la l ale. Fi Okay la gon bagay ki rele tritri, on ti piskèt, yo rele l tritri yo mete l nan diri e dèyè l l ale. Nèg Plato Santral la l gon pentad li bezwen al manje. Fanm Okap, fanm Okap wè k bezwen al Okap la. Li pral wè fanmi yo se vre, men l gon bagay ki rele ti koko li bezwen al manje. Mwen menm nèg, gon bagay nou rele soufèy, gon bagay ki rele piskèt, e dèyè l n ale. Mwen menm, men towo a m nan men ni, men. Ay. Ou konn tande lè w ap di, w ap di ou vle l, ou vle l well done. Anben e li menm e well done. Byen, byen bagay. Ou mèt te boukannen 24 lam veritab. W ap mande kiyès ki pral manje tout. Kou veritab la bon, epi se rete w rete w on seri de nèg k ap soti anba bannann nan. Chak moun pran pa yo. E se plezi a sa. M pa konn si e vre, yo di m blan rele sa l'arbre véritable des Haïtiens. Lè w genyen bay moun, lè moun genyen y a ba w tou. Jewova, ou merite louwanj. Ou merite louwanj nan montany yo, nan vale yo. Bon papa m nan, ou merite louwanj. M pa konn se sa ki tonmtonm nan. So good. Lòt moun yo fè pa yo avèk veritab bouyi, mwen m fè pa m nan veritab boukannen. M retire l nan po a. M tonmtonm li nan pilon. Aransèl la sèlman m manke. M fè yon ti siv. M lage ladann avèk pimantad la.